Bonswa, bonswa, se Carly lan Casa Vodou nan Brooklyn, New York. M ta swete nou pase yon bon semèn. Sonje ke nou pale de diferan chakra, nou pale de 1 7 chakra. Chakra, kisa k chakra? Nou di chakra se chakra yon kawotchou, ok? Yon kawotchou ki sikile enèji nan tout kò. Lè chakra sa yo pa alinye, yo fèb oubyen yo bloke, yo ba w yon seri de pwoblèm ou wè w ap pase lan vi ou, w ap sipòte lan vi ou. Dènye chakra nou te pale de li semèn pase an, se te chakra gòj lan, ki te nimewo 5. Jodi an nou pral pale de chakra nimewo 6. Chakra nimewo 6 lan, se rele third eye, twazyèm zye, se rele third eye, se la li sitiye nan mitan an, nan mitan la e la e chakra sa sitiye. Chakra sa, kisa l fè pou ou? Ou konnen gen moun ki gen yon seri de abilite, yo, ou konnen yo konnen gen yon seri de moun, ok, an nou pran yon egzanp, yon seri de moun an Ayiti ki ka wè mò. Pa vre? Sa se paske zye sa a, twazyèm zye a, twazyèm œil lan, twazyèm zye an ouvè. Lè ke zye sa fème, ou gen dwa gen de moun tou e ki vin pèdi don sa a, nou ka di, e ki te konn wè mò lè yo te timoun. Gen anpil moun, lè yo te timoun, gen yon seri de bagay yo te ka fè, yo te ka wè pli gran, e gen dwa gen de lè se e mank dankourajman pou nouri kalite don sa timoun nan genyen an, e paran gen dwa di, a, pitit, sispann fè manti, e bagay sa yo. Men lè ke chakra sa bloke, kisa l fè w? Li fè ke ou gen pwoblèm sinis. Se youn nan pwoblèm chakra a. E si chakra ke ou pa ka konsantre e mantalman, ou e bon, nou ka di memwa selektiv, ou gen dwa soufri avèk depresyon. An nou konnen kisa depresyon fè. Paske menm jan lè ke mwen te poze, mwen konn ap poze moun kesyon, mwen konn ap di yo konsa, ki, si yo janm medite, yo di, mwen te mande kisa meditasyon ye, epi yo di m, meditasyon se lè w ap reflechi yon bagay. So, an nou di depresyon, paske gen de Ayisyen, m wè se yon tèm ke nou itilize anpil, m konn ap di konsa, oh, m santi yon depresyon. Depresyon, se yon maladi ke li ye. Depresyon, kisa depresyon ye? Mwen pa yon doktè, mwen p ap eseye di ke se maladi sa w fè, n ap pale de la spiritualité, men m ap fè nou konprann depresyon se yon maladi, se pa lè ke ou santi kò w pa bon, oubyen w santi w pral tèt ou ap vire, oubyen w santi w pral dekonpoze. Non. Depresyon se yon maladi mantal ke li ye. Se yon, yo di konsa, gen de lè, depresyon gen dwa se yon, se yon bagay ki pa balanse nan sèvo ou, se yon bagay ki pa balanse byen, ki fè ke ou vin gen, ou gen dwa gen depresyon, sa fè yo ba w medikaman. Depresyon se, sin depresyon, ou gen dwa wè sin depresyon se ou pa vle pale ak moun, paske lè chakra sa bloke, se sa l fè w. Li fè w pa ka pale a moun, ou pa vle konekte a moun, ou se yon moun ke ou toujou pou kont ou, ou vle rete sèl, ou toujou ap reflechi, ou toujou, ou gen dwa kouche, ou pa vle leve, ou pa gen ankourajman, ou santi ke ou pa dwe la, ou gen santi ke kè w pa kontan tout tan, ou pa gen okenn motivasyon lan vi w, ou santi ke pa gen anyen lan vi w ta renmen fè, pa gen okenn objektif lan vi w, yon seri de plan ou te fè lan vi w, ou santi ke ou pa ka akonpli yo. Lè chakra twazyèm èy lan bloke oubyen li byen fèb, ou gen se sentòm sa yo ke l ba ou. Lè li fò, lè li pa bloke, ok, epi lòt sin li ka fè tou, se ou pa ka dòmi lannuit. Kisa l fè? Lè l bloke tou, kisa l fè? Ou konnen lè moun ap di w konsa, si lide w di w fè yon bagay fò w fè l, sa se rele intuition an anglè. Sa se yon bagay ke lide m di m fè yon bagay, mwen fè l. Sa se intuition. Lide m te di m piga m fè wout sa. Oubyen lide m te di m fè tèl bagay, m pa t tande lide m, m te dwe tande lide yon bagay rive w, lè chakra bloke, ou genyen pwoblèm avèk sa. Li vin asosye avèk vizyon an, lide w lan pa bloke. Lè chakra sa pa bloke, ou tande lide a. Ou pa konprann? Ou tande lide w. Lè lide w di w fè yon bagay, ou wè se yon bagay ki tou natirèl pou w suiv li. Paske gen de lè ou santi, ou gen dwa gon bagay, ou santi yon bagay ki pral rive, ou santi l, jan blan di an lan, vant ou anndan w, ou santi gon bagay ki pa sa, lè entiwisyon w pa bloke, ou santi sa. Ou suiv. Eksprese tèt ou. Ou ka, ou ka, e, ou vin gen motivasyon, ou pa, epi glann ki asosye avèk chakra sa a, se glann pineal la. Ou, epi koulè li se vyolèt. Sa vle di ke si w nan meditasyon, fèmen zye w, ou vle pou ta wè ou ta geri, ou gen sentòm sa yo, ou santi tout sa m ap di w yo, e sentòm sa yo, kisa w fè? Ou imajine. koulè vyolèt lan. Sonje ke nou lan nimewo 6, nou manke yon chakra. Sonje mwen di nou gen plizyè chakra, men gen 7 main chakra. Sa vle di ke nou lan nimewo 6, lòt semèn si Dye ve, n ap fè nimewo 7, epi n ap fini. E entansyon mwen, mwen te vle fè, mwen te vle, kòm ta di w, petèt yon seri de teknik ke mwen menm mwen itilize pou tèt mwen, e ke lè mwen santi gon chakra la ki pa alinye, gon chakra ki bloke, oubyen gon chakra ki fèb, e mwen gen teknik mwen menm mwen itilize pou mwen geri l oubyen debloke l oubyen fè l vin pli fò. Sonje nou se Kasav Vodou. Si ou rete an Ayiti, sonje jèn Kasav an Ayiti chak jedi. Si w dekonekte avèk espri w, se yon jan pou w rekonekte avèk espri w. E sa n ap pale lan Kasav lan, nou non sèlman pale de lwa yo, dezòd k ap fèt lan vodou an, men nou pale de la spiritualité, paske nou di tout espri konekte, yo tankou yon chèn. Si w gen kesyon, voye yon imèl ba nou, se ksavvodou@gmail.com oubyen Kasav Vodou Facebook, Kasav Vodou YouTube kote gade videyo sa yo. Nou apresye ke ou chita ou gade videyo ou fè kòmantè paske tèlman gen videyo deyò a la, tèlman gen bagay deyò a ak anpil enfòmasyon de li, nou apresye li, nou di ou yon kokout ayibobo, nou apresye ou, a la pwochèn pou nou pale de chakra nimewo 7. Abobo.